Wouch! Bonswa fanatik Westy Haiti yo, depi sou tit videyo a ou gentan wè de kisa mwen pral pale. Atis mwen se youn nan atis ayisyen ki vrèman entèlijan, te pase pa aktè e ki antre nan echanmay la osi e ki sige avèk 2 pwent yo ki ap ban nou yon travay straòdinè. Li kòmanse pa yon mizik ki te di Lage Kè m ki te soti an 2020 ki te vrèman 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 fè anpil eko. E aprè l vin soti yon mizik ki di Renmen avè m avèk yon jèn atis trè popilè an Repiblik Dominikèn ki se Sawoodj. E ki anonse yon mizik aktyèman la ke nou poko ka fin defini tit mizik la pou ou men ki vrèman vrèman funny osi. Depi sou teaser mizik la ke ou gentan wè. Pou w kapab konekte avèk enfòmasyon, pou w kapab jwenn mizik la lè l lage, oparavan se ale sou chanèl YouTube Atis Punch lan, abòne avèk chanèl lan epi w ap jwenn mizik la san grate tèt. W ap tande l avan, se pa moun k ap manje avan w, lè pou yo vin ofri w manje vant ou t ap gentan plen. Se sèl fason sa. N ap di yon gran mèsi avèk Atis Punch ki kenbe sinema ayisyen an e ki kenbe branch mizikal la osi ki vrèman frape di. E yon gran mèsi avèk Atis Punch osi paske la semèn dènyè ki te fè yon gran travay ke m pa konn si l sonje sa, kote l t ap pale avèk Bob Kayou, li t ap pale l de sa l ap pwodui a, se pa li menm sosyete a tèlman apresye nan moman sa, sosyete a pa tèlman renmen bif. Ebyen Bob Kayou te obeyi avèk sa Punch te di l lan, rapid rapid li te soti yon mizik ki rele M wont mande w tounen. M pap ba w manti, M wont mande w tounen se youn nan mizik ki vrèman ap fè popilarite. Si w bezwen tande mizik M wont mande w tounen an, si w poko tande l, ale sou Bob Kayou, w ap jwenn li, ki gen ti sinon Demidye, e l ap travay pou sa. Pa bliye abòne avèk chanèl Wisly Haiti an, se yon fason pou w toujou enfòme de tout sa k ap pase atravè sinema e konsèy moral. Kòm ou wè sa deja, mèsi, mwen espere ke ou konprann. Randevou a kase pou yon lòt videyo. Ou pa janmen fin souri nan tèt mwen. M santi kè w still ap bat nan nanm mwen. Ou pa janmen fin souri nan tèt mwen. M santi kè w still ap bat nan nanm mwen.